Avan menm nou di kisa moun yo ka fè, se ki jan de pwoblèm mantalman kidnaping sa ka koze lakay moun nan? Twomatism yo, maladi yo. Yon twomatism, tankou kidnaping sa ki gen la, ensekirite dirèkteman, paske se pa sèl kidnaping, yo tire moun yo tou pou ryen. Kilè sa m ta gade nan televizyon, m kwè se sou Facebook, m se moun nan Nò, yo montre yon timoun 1 an ki pran yon katouch lakay li. Ann ta pran sa kòm yon egzanp. Paran timoun sa, li gen chans pou l devlope sa nou rele PTSD. PTSD a kisa l ye? Se ke twomatism sa paran sa viv la, e ke li ka chita konsa ap pale avè nou, ann di se mwen ki ta paran an, m chita konsa, epi m reviv li ankò. Epi yn fwa m reviv li, m panike. Yn fwa m reviv li, m gentan sou brending, m gentan prè a tout bagay, m panse ke sa pral rive ankò. Anpil fwa lontan nou te konn wè PTSD, yo te konn atribye anpil fwa avèk sòlda yo lè yo sot nan gè ki fè anpil eksperyans de bay twomatism sa yo, ki konn ap vin reviv moun k ap mouri devan yo, patizan yo ki mouri, tout sa yo, ki vin konn ba l pwoblèm lakay yo, anpil fwa moun sa yo vin konn tonbe nan bwè alkòl, jis pou ka vin ede yo manage sa ke y ap reviv la, ki vin koz yon lòt pwoblèm ankò paske alkòl la p ap rezoud li oubyen lòt dwòg p ap rezoud li. Moun sa yo tou, yo ka vin gen pwoblèm depresyon.